pou yo. Chanm pa ta sipoze pou timoun yo, pou y antre nan chanm lakay ou ditou ditou. Si w se yon manman, w se yon paran tout bon vre, chanm lakay ou timoun pa sipoze ap penetre ladan l konsa. Hein, pou Steve fè m yon jan de bagay konsa, m pale avèk paran Steve, m pale avèk manman Steve, jiskaprezan yo poko ka ban m yon repons. Epi sa k pi rèd la, moun rezo sosyo yo rete, yo kanpe yo di ke m ap fè yon bòz. Se konnen nou pa konnen kisa m ye la wi. Tout moun ap di m, wè tout moun di m piga m pale. Tout moun di m pa fè kòlè. Tout moun di m pa di rezo a pa fè anyen. Koz nan sa m ye la, fòk mwen fin delivre pou m pale vrèman ansanm avèk nou jan m deside pale ansanm avèk nou an. Men, pou Manmi Laura se sa ki vin ban m tout pwoblèm. M pa t janm panse, m pa t janm panse Laura, hein? Sa vle di jan, wè, m vin sanse, m pa konn sa pou m di ankò. M pa konn sa pou m di ankò. Pou eleman rete l di konsa, o wi, tifi a te nan sesi, li te nan sela, li te nan sela, bon, li t ap sitou yon pakèt moun, ke timoun, tifi a pa menm te konn nan grenn ansanm avèk yo menm. Li fè konnen pitit pa pitit Steve. Ban m di w yon bagay, Werly. Werly, ban m di w yon bagay. E de ti medam Silo, Steve ansent yo. De ti medam li ansent Silo yo. Ou pa ka di ou pa konn zen sa, sa m ap di a, ou pa ka di ou pa konn anyen de li. Hein? Sa vle di, daprè menm, ta sanble w kanpe tou, ou di timoun sa yo menm bagay la, ou di paran timoun sa yo menm bagay la, pou yo chèche papa pitit yo. E Steve menm ki ap lage devan l, k ap lage sa Bondye ba li a aladriv, k ap touye l tout kote, k ap sesi, k ap sela. Hein? E de ti medam li ansent Silo yo. Wè si n atake m, kòm mwen ansent, m di nou m p ap fè twòp, yo pale m m pa fè twòp efò, yo pale m m pa fè kòlè, m pa nan pale anpil. E se sa k fè m pa t janm te fè videyo lage sou rezo a. Wè si nou anmède m, wè medam sa yo, mwen menm m ap chèche ka wout kay yo Silo pou m fè yo gade vin sal ou sou entènèt la. Hein? Ou pa ka al fin di w Steve si se frè ou li ye oubyen m pa konnen sa w ye pou li a. Olye pou ta konseye Steve, olye pou ta di Steve konsa ke pou l pran responsablite l, mwen m pale avèk manman Steve, manman Steve ta sanble nan tenten l ap pase. Manman Steve sanble wè figi m sanble figi ka pase nan tenten. Antouka, mwen di nou mwen menm depi wè mwen mwen fin akouche la, mwen menm Steve ap jwenn avè m, m ap jije avèk Steve pou sa l fè. Paske mwen menm li mete m nan pwoblèm, li mete m nan kouri, hein, li mete m nan pwoblèm la. Wè ayisyen banm di nou yon bagay mwen tout otan fè yon byen pou ayisyen ou bon moun ou bon moun ou ye mwen wè lè sa vin pase mal wè lè sa vin pase mal wap gen dlo pou lave se lè sa wap konnen moun ak tout kalite fanmi moun nan te genyen se lè sa wap konnen tout mwen menm se nan sam ye la m paka pale nan sam ye la m paka m pa gen bouch pou m pale nan sam ye la. Hein? Yon pwoblèm vini, yon dezyèm vini, yon twazyèm pwoblèm vini. Nan kò m. Nan kò m. Hein? M pa ka sipòte, se sipòte m pa ka sipòte ankò. M di m rete, m rete m met de men nan tèt mwen, m rele anmwey la pandan m pale ansanm avèk nou la. Moun k ap di ke se bòz, se sesi, se. Kote m pran tan m fè bòz mezanmi? Kote m pran tan m fè bòz? Nan sa m ye la m pran m gen tan m fè bòz? Se yon moun malad mwen ye la wi. Eske m konn abitye wè m ap monte rezo sosyo pou m fè bòz? Wè menm tan m pa genyen. Aktyèlman la travay m chita. Menm tan m pa genyen. Hein? M pa gen tan. M pa gen tan. Men Steve m ap toujou ka di w sa. Sa w fè a deranje m. Sa w fè a deranje m. Salut tout moun, sa kap fèt, kijan nou ye, m espere ke nou tout anfòm, byenveni ankò sou chanèl la pou yon lòt videyo. Nan videyo sa guys, yon ti videyo ki, mwen, li tris, m pa konnen, m pa konn kòman m ta rele l, men se yon videyo ki vrèman stresan. Men avan tou nou konnen sèl fason nou kapab sipòte m se lè w abòne ak chanèl la, se lè w kòmante, se lè w like, epi se lè w konpalte videyo sa a avèk yon moun ou panse ki ka renmen jan de stil videyo sa. E m ap fè nou sonje ke nan chanèl sa nou pale de tout bagay, nou manyen de tout ti pwen, polaki, poladja, tout kote nou toujou bay de konsèy, nou pale de moun k ap fè aktyalite. E de tout bagay. Tout ti detay. Tout ti detay. So, nan videyo jodi an, kòm nou kapab wè, ti videyo m te mete avan an pou nou, se de sa nou pral pale, videyo a tris wi. Videyo a vrèman tris. Pero brèf, fò m fè videyo a pou l pa long, fò m pa pèdi tan, paske nou konnen m pa renmen fè videyo ki long. So, an nou pale e an nou ale brèf pou nou ka fini. Nan ti videyo nou wè m ba nou wè avan an, ti avan gou an. Depi lòtrejou, se videyo sa k ap fè aktyalite, oubyen se ti madmwazèl sa k ap fè aktyalite sou tout rezo sosyo, sou tout rezo sosyo. Kounye a m ta di w, se bagay sa k ap mennen. Ah, timoun! Tout moun ap pale de li, tout moun, tout youtubè, tout tiktokè, tout medya an liy, tout se de Mika y ap pale. Mesye, timoun, èske m ta ka di gen yon moun ki koz sa k ap pase la? Èske m ta ka di gen yon moun ki koz? Èske gen yon moun ki koz egzakteman de sa ki rive bèl ti pitit sa a? Èske gon moun ki koz? Timoun, ban m di nou yon bagay anvan m di sa m gen pou m di yo. Nou imajine yo nan ki moman nou ye la? Nou nan yon moman fin, fen ane, pou m pa di, pou m pa pale pou lo espanyòl. Nou nan moman fen ane, tout timoun pral konpoze. Genyen k ap konpoze lokal e genyen tou ki pral konpoze ofisyèl. Nou imajine nou nan bèl moman sa a, bèl ti moman sa a, se lè pou bèl ti dam sa a, bèl ti pitit sa a, bèl ti aktris sa a, t ap prepare egzamen li. Bueno, m pa konnen si l ap konpoze lokal oubyen si l ap si l pral konpoze ofisyèl. Pou l t ap prepare egzamen, pou l t ap panse, pou l ap di kisa m pral bay sou fèy la, èske m ap reyisi? Fò m fè tout sa m kapab pou m ka reyisi. Se sa k fè m lapè, lapèn timoun. Bagay sa fè m tris. Bagay sa fè m tris. Pou imajine w bèl ti pitit sa, mesye. Kounye a la, blow! Koze gwòs pran lari, tout pèp peyi a, tout, tout, tout ayisyen konnen bèl ti pitit sa, li gwòs, oubyen l ansent. Kounye a la kot egzamen an? Kot rès lekòl la? Hein? Kot lavi w ye? Kote avni w? Epi souple! E pa timoun pou di, si te timoun ki t ap chèche lavi bay tèt li sèlman, ki pa t gen moun ki te pou ede l, ki pa t gen paran, sa t ap, sa t ap vice, se kòmsi m t ap di w li pa t ap anyen. Paske yn fwa ke se ou k ap chèche lavi bay tèt ou a nenpòt kèl moman, pèp la, pèp la atann a tout bagay. Paske depi se ou k ap chache lavi bay tèt ou timoun, nenpòt sa k vini, ou oblije pran l. Malgre anpil fwa, lè timoun yo ap chache lavi, yo toujou detwi lavi. E pa timoun yo sèlman non, brèf, pou tout moun nèt. Detwi lavi toujou prezante. Sa li t ap miyò. Men pou wè bèl ti pitit sa, moun de paran wi. Moun ki gen manman, ki gen papa. Hey timoun o, brèf, mwen menm bagay sa fè m mal wi. Fè m mal anpil. Men, de pwen m anvi touche nan videyo sa, kote nan ti videyo anvan m te mete pou nou an, m tande manman an t ap di, Swa yon lòt moun, pou m pa nonmen non moun, swa yon lòt moun, bèl ti matmwazèl sa a t al lakay li, li fè konnen ke se dam nan ki fèmen pitit li a nan chanm bay ti gason. M pa kwè bagay sa. M pa kwè. Ou wè timoun nan, timoun k ap fè bo timoun nan, ou p ap pale de fwa avè l. Depi w pale yon sèl fwa avè l, depi w pale yon sèl fwa ansanm avèk li, li fini. Ou pa bezwen nan isi, ou pa bezwen nan lòt bò, ou pa bezwen nan sere l, ou pa bezwen nan fèmen l lakay, ou pa bezwen nan anyen. Timoun k ap fè bon timoun nan timoun, timoun ki gen avni nan tèt li a, ki ta renmen devni algen, ki ta renmen yon moun nan sosyete a. Ou pa bezwen pale avè l de fwa non. Depi w pale avè l yon sèl fwa, yon sèl fwa ou sèlman pale avè l pou ba l tout sa ki genyen nan lavi, ki obstak ki genyen, ki bò vi an bon, ki bò vi an mal. Ou esplike l, ou mete l chita ou esplike l, ou di l enbyen, men tout sa ki genyen nan lavi, ou menm w a chwazi pa w la. Si w ta renmen algen oubyen w ta renmen yon moun pou sosyete a oubyen nan sosyete a, w ap jis fè yon chemen. W ap pran sa ki bon an oubyen w ap pran bò sa k pa bon an. Brèf. Se sa dam nan di, se kòmsi se yon moun ki fèmen timoun nan oubyen Mika bay ti gason an. Non. Sa a m pa kwè. Mika pa ka di m konsa pou yon moun nik pran l pou l fèmen l nan yon chanm bay yon ti gason. Non. Alò pou m chita konsa pou yon moun plop li fèmen chanm nan, epi mwen menm m anndan a ti gason sa, w tande a, li obligasyon pou m fè bagay a ti gason sa? Non! Bagay sa a se yon bagay ki te la deja. Epi w wè, se nan moman sa ou tande gwòs la mete pye an, ti gason sa, Mika ap kouche avè l lontan. E pa pou di kon l plop li kouche avè l la epi gwòs la mete pye a non. L ap kouche a ti gason sa byen lontan. Ou pou wè yo mennaj la byen lontan oubyen renmen m pa konnen. An sekrè, pèsòn pa konnen. Pase timoun de nos jours timoun, se sa k fè m pa ka bay moun oken chay pote. M pa ka di se manman l ki gen chay, gen lè li k pot chay vre pou kont li. Paske timoun de nos jours, paran fè efò. Gen anpil paran ki fè efò. Ki fè sa yo kapab pou yo wè si yo ta mete timoun yo nan yon plas. Men yo toujou, depi ane pase yo, m toujou ap tande yo di timoun 2000, timoun 2000, timoun 2000, timoun 2000. Pa menm jan avè timoun 99. Sa vle di, nan nouvo, kòman m ta di sa? Nan mond n ap mennen an la a, Ou kwè nou konprann mwen? Nan mond k ap pase a la, oubyen nan moman sa k ap pase a la, timoun pa tande granmoun, cheri. Tande? Jèn fi pa tande granmoun. Bon, wè nan moman sa la, lè w pale avè yo, se kòmsi, Sa l ap di m la? Sa l di m nan la, li pa enterese m. Li pa bagay, li pa sesi, li pa sela. Poukisa? Paske nan moman sa la, timoun yo, se kòmsi timoun yo, M pa wè kòman m ta di bagay la non. Non sèlman tèt yo di, yo pa pran konsèy, epi yo cho. Sa vle di timoun nan depi w tande l fòme. Gen timoun ki pa menm nan menm fòme menm. Depi w tande timoun nan fòme l frajil, men timoun nan, m gen presyon timoun nan moman sa la, yo pa bezwen fòme pou yo bezwen gason. Depi timoun nan bezwen gason cheri, l ap chèche kot gason ye. Li pa bezwen fòme. Lontan, yo konn di se lè w fòme, epi se lè w nan moman ovilasyon, se lè sa w anvi fè bagay, paske kreyòl m ap pale. Nan moman m ap pale a la, m pa kwè bagay sa egziste non. M pa kwè. Se sa k fè manman an di konsa, se dam nan ki fèmen l anndan bay ti gason an. Non. Si Mika pa t dakò yon bagay konsa, yo pa t ap ka fèmen Mika anndan chanm bay yon ti gason kouche. Non. Se Mika k dakò yon bagay konsa. Se Mika k ap kouche a ti gason an byen lontan. Li jis ap kouche a ti gason an, manman l pa konnen, pèsòn pa konnen. Omwen m pa konnen moun manman an di ki fèmen l anndan bay ti gason an. M pa konnen si dam sa a te gen yon ide, si mesye dam sa yo te ansanm, m pa konnen. Men, afè manman ap di konsa, tifi a ti gason pa te gen dwa nan chanm bagay sa yo. Tifi a ti gason ka nan chanm. Sa pral depan ki sa k nan tèt yo, sa pral depan ki sa y ap fè nan chanm nan. O o, sa m gen m pa ka kite ti gason a tifi, m ka kite ti gason a tifi. Sèlman yo konn tout kote pou yo fè, yo konn tout kote pou yo pa fè. Ou konprann? Men sa a, mwen menm, mwen menm, m di, e, m pa dakò bagay sa a non. Sa a li pa tonbe a plon. Paske, tifi an li menm, li konnen, tifi an. Tifi an, li konnen, li konn tout sa li gen pou l fè nèt, sa k nan tèt li a, l konnen l byen. Ou konprann? Se li k met tèt li nan sitiyasyon sa w wè l ye an. Ti gason an, bon ti gason menm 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 nan, m prèske ti gason an pa gen yon bon 50 pousan tò. E tifi a ki koz. Paske depi w wè ou se tifi, gon jan pou ye. Tifi pa kouche a ti gason nenpòt lè, nenpòt jan, nenpòt kote. Èske w tande? Paske rezilta kiyès k ap peye l ou menm k ap peye l. Ti gason p ap peye anyen pou ou, menm lè w tande y ap ba l presyon. Y ap sesi, y ap sela. Li si l gen pou l al konpoze, l pral konpoze egzamen ofisyèl li cheri. Epi l ap pase pou yon lòt klas. Bwè non, se te nevyèm yo t ap fè. L ap pase pou l al fè twazyèm. Kounye a ou menm, m pi nou al konpoze ou menm. Se ou k met tèt ou nan sitiyasyon sa. Se nan pa tande granmoun. M pa konnen si manman w pale avè w, si l pa pale avè w. Men, valè bèl vi ou wè. Valè bèl moun ou wè, hein, ki fè fwaye yo, ki fini lekòl yo, ki nan inivèsite, ki bagay. Epi sa k pi mal lè w gen moun k ap ede w. Sa vle di ou gen anpil opòtinite, gen anpil lòt timoun ki pa jwenn, pou pa fè yon seri de bagay. Sa se premye bagay la. Premye sa dam nan te di m te soulinye. Dezyèm bagay li te di, li di konsa, Lè Mika fin akouche, l ap jije ansanm avèk patnè a. Bon, ki jijman? Ki jijman? Ki jijman ou pral fè la? W ap rele l nan leta? E lè w rele l nan leta, kisa yo pral di w? Yo pap di w anyen k serye non cheri. Yo pap di w anyen k serye kounye a ou pral rele l nan leta fòk li peye. Non, pitit ou a gentan anba lontan cheri. Lè yo pral di se yon bagay ki byen planifye li ye. Menm lè yo ta rele dam nan, si te kay dam nan yo te ye, menm lè yo ta rele dam nan nan leta, l ap toujou di l pa konn anyen li menm. Menm lè e li ki ta fèmen yo anndan wi. L ap di w l pa konn anyen. Se paske se tifi a ki te dakò yon seri de bagay. Men ou anba nèt cheri, ou anba nèt. Ou anba nèt. Depi w tande w nan koze fè pitit, ou mèt te jèn, men w pèdi valè w cheri, ou pèdi valè w. Menm lè w te fè pitit la nan bon pozisyon. Ou konprann? Ti gason an ka rete konsa, l di konsa pitit la pa pou li wi. An! Li di mwen menm, li t ap di mwen menm kilè m te kouche a entèl, m te kouche a entèl bagay. Ti fi a mèt te di w avè m te kouche, l ap di w mwen menm ou te kouche avè m. Epi poutan l ap kouche, y ap kouche lontan wi. Men depi sa vin parèt la la, l ap jis di mwen menm. Bon m pa t kouche avè w epi ou gwòs pou mwen, kòman ou gwòs pou mwen an? Kounye a lè l di w sa, sa w ap fè ou menm? Ou pral nan djab wap touyel. Nan djab ou prale pase ki prèv ou genyen? Ou pa gen prèv. Sèlman pitit ou ap di konsa non, ansanm avèl wi m te kouche bagay. Kot prèv lan? Pa gen prèv. Kounye a lòt ti gason an ap di konsa mwen menm ou pat kouche avèm pitit pa pou mwen. Lè konsa kiyès ki pèdi valè? Ou menm ki pèdi valè w. Mwen bagay sa fèm mal timoun sou yon seri jèn timoun epi timoun ke timoun ki gen paran timoun ki gen moun ki pou mete yo sou bon chemen timoun sa yo nan fè pitit eyy sa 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 gason gen ladann mezanmi m pa konn sa gason gen ladann non mwen menm sim te ka tounen jèn tifi 13 ans 14 ans se kounye a pou ti gason tap koze avèm epi kounye a la adje adje yo toujou di lè w nan opozisyon. Se lè sa w ta di pito w te timoun toujou. Franchman wi, paske m pa wè, m pa wè sa gason gen ladan l. Pou yon timoun prese konsa, tankou timoun, nan timoun nan nan fè sèks li, lè l vle, jan l vle, rien n'était. Se kòmsi anyen, m vag. Lè konsa ou menm k ap pèdi, k ap pèdi chèlbè w cheri. Paske depi w nan fè pitit, depi w jèn konsa, ou nan fè pitit, ou pèdi valè. Menm lè w fè pitit la, ou fè l nan bon pozisyon. Ou anreta. Bon menm lè l ta fin akouche, ane pwochèn li ta di l ap retounen lekòl, ou anreta cheri. Ou anreta. Epi lòt timoun ki pral nan klas la ansanm avè w la, ou pèdi valè w devan yo. Pase manman pitit ou ye. Ou te konprann? Manman pitit ou ye, a nenpòt kèl moman yo ka ap chare w bagay. Pou Ayiti m ap pale. Pou aletranje pa gen bagay konsa non. Tankou pou peyi Chili m ap viv la, on timoun mèt ansent li ka al lekòl wi. Li mèt te gwo gwo vant li ka al konpoze egzamen. Nòmal wi. Pa gen pèsonn ki pral ni chare l, ni gade l mal, menm pwofesè pa gen dwa gade l mal, y ap demande w wi. Men Ayiti, men Ayiti ou pèdi valè w wi ti cheri. Mwen m byen regrèt sa pou ou. M byen regrèt sa pou ou. Ou pèdi valè w. Antouka, mwen menm se sa m te gen pou m di. Aprann tande paran nou, nou menm, nou menm ki poko tonbe nan yon sitiyasyon konsa, aprann tande paran nou. Aprann fè vizyon nou rive pi lwen, kiyès nou ta renmen ye. E pou yon bagay, demen si Dye vle, fò pa nan koze fè pitit. Depi w nan koze fè pitit, paske timoun nan fòk ou atyende l, timoun nan fòk ou jere timoun nan. Menm lè w tande w pral sesi w pral sela, ou fò w bay pitit ou tete, fòk ou ba l tete, fòk ou benyen l, fòk ou sesi, fòk ou sela, men lè w lib la, pa gen kote w bezwen vole w pap vole non. Se sa ki traka nan fè pitit wi. Pase menm lè w tande ou jèn, manman w la, men lè pou met tete a nan bouch pitit la, e pa manman k ap met tete pa l la nan bouch li non, se ou k pou chita wi bay pitit ou tete. M sorry. Bref. Se sa m te gen pou m di. M espere nou te renmen videyo a. Si nou te renmen l, kite yon like pou mwen. Kòmante anba di m kisa nou panse de tout sa m di yo. Epi pa bliye abòne ak chanèl la timoun. Ka gen plis moun nan ti tèt fanmi an. Tchaw tchaw.